Dadou koupe sa, Ti John koupe sa lage l. Sa se hit moman. Mwen se premye m rejwenn nou. M rejwenn nou. Disiplin m rejwenn nou, m fè 2 match kont nou. Aprè yon 2 zan, kèlke mwa, m jwe. E nan jou m te pèdi kont Toutoukren an, yo ta pral ap fè yon tounaj. Tounaj plizyè lòt patnè m, yo ta pral fè tounaj bò Grandrivyè, but. Epi, e menm avan m al fè tounaj Toutoukren, mwen te jwe kont lan kijan l ye, sa k ap mache, epi mwen gade m wè, epi m kòmanse di oh. M rele tout nèg yo, m di tout nèg sa, nou tout tris, nou tout tris, bagay nou t al achte pou nou fè videyo a, nou bay li, nou tout tris. Epi nou tou pa fè videyo ankò. Tout nèg dekonsantre, ah, tout nèg chita ap gade sa yo pral fè, yo pa konn sa yo pral fè. Men, nan sware, fè demach, fè demach, anyen pa janm ka mache. Epi, m di, ah, bon, m p ap ret konsa. Bò 11 è di swa, m di m p ap ret konsa. M tou kreye yon lòt kont. M tou kreye yon lòt kont YouTube. Kreye yon lòt kont YouTube sou 2 zan, kèlke mwa. Epi, mwen rejwenn kont YouTube ki te siprime a. Aprè demach, epi kont YouTube mwen te fè a, e lè kont Plezi Kreyòl TV a te pèdi a, se Zò Pwodiksyon. M te still toujou ap travay, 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 travay. M gen videyo t fè 31 000 ki, m gen videyo t fè 21 000 ki, m ap byen mache, m a 950 abòne. Epi, men lè m te pèdi kont Plezi Kreyòl TV a, m te avèk 340 epik abòne. M te a 340 epik abòne lè m te pèdi kont Plezi Kreyòl TV a. Men, kounya la, sa montre m yon bagay. Lè gen yon bagay ki enpòtan, yon bagay ki chè pou ou, ou pèdi, ou pa dwe ret kanpe la. Ou pa dwe ret kanpe la, ou dwe, si w bezwen avanse, ou dwe kreye, ou dwe kreye, ou dwe kreye, kreye pou yo gen menm sa w te genyen an e pou gen plis. E sa k ap fè w avanse. Sa w pi renmen an, gen yon moman sa w pi renmen an, se li w pral pèdi, ou ka dekonsantre, ou ka tounen dèyè. Ou ka tounen dèyè. Men, ou pa dwe ret kanpe la. Ou dwe gad vè lavan. Menm ke w te pèdi tout sa w gen, ou dwe travay pou fè siksè, paske siksè a pa fasil menm. Ou dwa panse w rive nan dènye nivo a, epi pou sot tonbe, men yon sèl bagay k ap ka fè w retounen jan w te ye a, se moral ou. Se moral ou ki wo. Se moral ou ki wo. Pa kite sa pou w ale. Toujou travay, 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 travay. Pou gen sa w te gen an e pou menm gen plis. Pou gen plis. Men, nòmalman, sa montre m yon bagay ki trè, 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 trè enpòtan. Nan moman m te pèdi kont YouTube la, si m te ret kanpe, si m te ret kanpe, m pa t ap gen 2 kont YouTube, men jodi a la, m gen 2, m gen 2, m gen 2 kont YouTube. Kont Plezi Kreyòl TV avèk Zò Pwodiksyon, m gen 2, toulède gen abòne. E m gentan lage videyo sou li. E m gentan fè anpil siksè. Imajine w si m te ret kanpe lè kont YouTube Plezi Kreyòl TV a te pèdi an, m t ap fè tout siksè sa yo? Non, m t ap toujou nan nivo m ye a e m te ka menm pèdi nivo a. E se sa m te vin fè nou konprann maten an. Mèsi. M espere nou tande l, fè lòt zanmi n tande l. Epi, babay, a la pwochèn. Abòne ak paj mwen yo. E sou YouTube mwen gen Zò Pwodiksyon, sou Facebook mwen gen Plezi Kreyòl TV, epi sou Instagram mwen gen Plezi Kreyòl TV, e sou TikTok mwen gen Plezi Kreyòl TV. E al abòne ak paj mwen yo. Pataje, kòmante, like. Pou n ka fè m sou epi n ap.